Epi genyen Nervil Porix, ki genyen 37 an. Li pran timoun 15 an an, li fè l sèvi dabò de sèvant lakay li pou l leve 2 timoun ke l genyen, yon tifi, yon ti gason. Epi li amize l, l ap vyole l, e l pwomèt tifi a ke l ap mete l lekòl, li pa janm fè l. Tifi a vin reyalize sa, epi l kite kay la, l al kache kay yon vwazinaj. Mekontan paske tifi a abandone kay lan, li kwaze avèk tifi a nan yon zòn ki abandone, kote ke misye li menm, li bat tifi a wòch, li kreve zye l, li koupe yon zòrèy li, li rache 3 dan nan bouch li, e le pire, li entwodui yon bwa nan ti pati timoun nan. Genyen Jimmy Jousma ki ap fonksyone sou 2 ak de nesans. Li fèt youn an 1975, li gen yon lòt ki fèt an 1984. Antesedan, li arete 2 fwa pou vòl de telefòn pa komisarya yo. Mòd operatwa l, fè konesans a 2 jèn fi, envite yo e pafwa fè akolit li yo kwaze a medam yo, pote fanm ba li epi li abize yo seksyèlman. Yon jèn dam ki fèt le 2 mas 75, ki gen 41 an, Marie Lourde Altidore, ki anlve, sekestre e mande kòb pou libere 2 pitit ke l fè. Alò, moun ke l mande kòb lan, se papa biyolojik timoun nan, selon li menm. Paske l gen 16 an, li marye avèk mari l, mari a, pou li menm, timoun yo se pou li. Ò, lòt papa li menm, li okipe pitit li, e selon enfòmasyon ke nou genyen, li menm fè kay pou timoun yo. Men vwala ke lè li mete mesye a okouran ke yo kidnape timoun nan, bon, mesye a li menm, li vin DCPJ, li pote plent, epi l fè akonpanye de dam nan, lè l n ap fè fas a reyalite a, epi finalman nou wè se yon similasyon de kidnapin. E l te mande mesye a 10 000 dola ameriken pou libere pwòp pitit li. Genyen Lyens Stenfield, li gen yon ti non ki rele Carly. Li gen 21 an, chèf dakizasyon, anlèvman e sekestrasyon kontre ranson sou yon minè ki gen 4 an, ki se kouzen l, kote ke fanmi an konfye l timoun nan, epi li menm li kidnape timoun sa ki gen 4 an an, li ba yon lòt kouzen l. Lè DCPJ okouran, n ap mennen operasyon, epi yo oblije al depoze timoun nan yon kote, e yo rele moun yo fè konnen men kote yo depoze timoun nan. E timoun sa a, li menm, erezman, li pa viktim fizikman, men nou konnen ki dega sa fè moralman kay yon paran lè w gen yon timoun 4 an yo anlve. Li enpòtan pou ke nou alète popilasyon an a yon efè de mòd ke n ap konstate o nivo de la DCPJ. Gen anpil similasyon de kidnapin. Alò, sa nou rele similasyon de kidnapin nan, se de moun ki kidnape pwòp tèt li e pafwa yon pwòch li, epi li fè konnen ke yo kidnape l nan objektif pou ke l kapab pran kòb swa nan men papa a oubyen manman oubyen nan men mari l. Men le pli souvan, se de jèn fi ki anlve tèt yo, swa mari yo aletranje, yo fè konnen yo kidnape yo, pafwa menm yo al abite kay yon mennaj, epi nèg la li menm l ap fè tout sa l konnen pou l voye kòb lan, ò pou ke yo kapab li menm libere l. N ap di ke lalwa bay pwovizyon legal ak lapolis e lajistis, dabò lapolis pou mennen ankèt e pou ke li kapab fè travay li, men tou o nivo de la jistis, moun nan li menm li kapab kondane a yon pèn de travo fòse ki soti de 15 an pou pi piti rive 25 an pou plis. Se selon lwa ki te fèt le 22 janvye 2010 lan, lwa sou anlèvman, sekestrasyon e priz dotaj. Ismelor Morancy, ki gen yon ti non k rele Melor, misye fèt le 18 mas 1984. Misye enplike, se misye menm ki ta otè prensipal ki ta rache moun yo, medam yo. E li te menm tante, paske genyen tou ki genyen nan kò yo, kote ke yo te kòmanse met dife sou yo. Léo Renel, li fèt le 29 novanm 1981. Enfraksyon repwoche, asasina, asosyasyon malfetè. Sa se dezyèm kriminèl la ki enplike nan asasina yo fè sou 3 jèn medam sa yo, 3 bèbè ki dabò te nan yon sant, je kwa Sen Vensan, Epi yo te ale nan yon lòt kominote ki rele Misyon Espwa. Alò, n ap mande ankò popilasyon pou ede nou jwenn asasen sa yo. Komisarya Mirbalè arete e transfere nan dcpj Stevenson Marcel ki gen yon ti non k rele Miglito. Li enplike nan asasina ki te fèt sou polisye Wagnac Guerrier le 19 desanm 2014, Dèlma 33. Komisarya Kafou e transfere dcpj, Théonard Wilfort, Joseph Dumas, Rémy Egilson ki gen yon ti non k rele Dò. Mesye sa yo, yo fè pati don rezo gang k ap opere nan Kafou e ki enplike nan asasina polisye Jean Ralph Coq le 9 novanm 2015, Johnson Jean Pierre le 13 avril 2015. Mèkredi 23 mas 2016, dcpj arete Macaron Faubert pou enplikasyon prezime nan asasina polisye David Dumé ki te fèt malerezman le 12 fevriye 2016 nan Matisan 7. Genyen 5 ka de vyòl ke nou resanse o nivo de la dcpj, viol sur mineur. E dcpj arete Joseph Elvanes ki genyen 22 zan, ki vyole yon timoun 16 an, Laventure Joseph ki gen 39 an, ki vyole e ki gwòs yon timoun 15 an, Geffrard Sainvilus ki gen 26 an, ki vyole yon timoun 6 an, li gen yon ti non k rele alyas Tibwa. Genyen Richemaine Peterson ki gen 24 an, ki vyole e ki fè detounman minè sou yon timoun 14 an. Epi genyen Nerville Porix ki genyen 37 an, li pran timoun 15 an an, li fè l sèvi dabò de sèvant lakay li pou l leve 2 timoun ke l genyen, yon tifi, yon ti gason, epi li amize l, l ap vyole l, e l pwomèt tifi a ke l ap mete l lekòl, li pa janm fè l. Tifi a vin reyalize sa, epi l kite kay la, l al kache kay yon vwazinaj. Mekontan paske tifi a abandone kay lan, li kwaze avèk tifi a nan yon zòn ki abandone, kote ke misye li menm, li bat tifi a wòch, li kreve zye l, li koupe yon zòrèy li, li rache 3 dan nan bouch li, e le pire, li entwodui yon bwa nan ti pati timoun nan. Genyen Jimmy Josma ki ap fonksyone sou 2 ak de nesans. Li fèt youn an 1975, li gen yon lòt ki fèt an 1984. Antesedan, li arete 2 fwa pou vòl de telefòn pa komisarya yo. Mòd operatwa l, fè konesans a 2 jèn fi, envite yo, e pafwa fè akolit li yo, kwaze a medam yo, pote fanm ba li, epi li abize yo seksyèlman. Yon jèn dam ki fèt le 2 mas 75, ki gen 41 an, Marie-Lourdes Altidore, ki anlve, sekestre e mande kòb pou libere 2 pitit ke l fè. Alò, moun ke l mande kòb lan, se papa biyolojik timoun nan, selon li menm. Paske l gen 16 an, li marye avèk mari l, mari a, pou li menm, timoun yo se pou li. Ò, lòt papa li menm, li okipe pitit li, e selon enfòmasyon ke nou genyen, li menm fè kay pou timoun yo. Men vwala ke lè li mete mesye a okouran ke yo kidnape timoun nan, bon, mesye a li menm, li vin dcpj li pote plent, epi l fè akonpanye de dam nan, lè l n ap fè fas a reyalite a, epi finalman nou wè se yon similasyon de kidnapin. E l te mande mesye a 10 000 dola ameriken pou libere pwòp pitit li. Genyen Lyens Stenfield, li gen yon ti non ki rele Carly. Li gen 21 an, chèf dakizasyon, anlèvman e sekestrasyon kontre ranson sou yon minè ki gen 4 an, ki se kouzen l, kote ke fanmi an konfye l timoun nan, epi li menm li kidnape timoun sa ki gen 4 an an, li ba yon lòt kouzen l. Lè dcpj okouran, n ap mennen operasyon, epi yo oblije al depoze timoun nan yon kote, e yo rele moun yo fè konnen men kote yo depoze timoun nan. E timoun sa a, li menm, erezman, li pa viktim fizikman, men nou konnen ki dega sa fè moralman kay yon paran lè w gen yon timoun 4 an yo anlve. Li enpòtan pou ke nou alète popilasyon an a yon efè de mòd ke n ap konstate o nivo de la dcpj. gen anpil similasyon de kidnapin. Alò, sa nou rele similasyon de kidnapin nan, se de moun ki kidnape pwòp tèt li e pafwa on pwòch li, epi li fè konnen ke yo kidnape l nan objektif pou ke l kapab pran kòb swa nan men papa a oubyen manman oubyen nan men mari l. Men le pli souvan, se de jèn fi ki anlve tèt yo, swa mari yo aletranje, yo fè konnen yo kidnape yo, pafwa menm yo al abite kay on mennaj, epi nèg la li menm l ap fè tout sa l konnen pou l voye kòb lan, ò pou ke yo kapab li menm libere l. N ap di ke lalwa bay pwovizyon legal ak lapolis e lajistis, dabò lapolis pou mennen ankèt e pou ke li kapab fè travay li, men tou o nivo de la jistis, moun nan li menm li kapab kondane a yon pèn de travo fòse ki soti de 15 an pou pi piti rive 25 an pou plis. Se selon lwa ki te fèt le 22 janvye 2010 lan, lwa sou anlèvman, sekestrasyon e priz dotaj. Ismelor Morancy, ki gen yon ti non k rele Melor, misye fèt le 18 mas 1984. Misye enplike, se misye menm ki ta otè prensipal ki ta rache moun yo, medam yo. E l te menm tante, paske genyen tou ki genyen nan kò yo, kote ke yo te kòmanse met dife sou yo. Léo Rinel, li fèt le 29 novanm 1981. Enfraksyon repwoche, asasina, asosyasyon malfetè. Sa se dezyèm kriminèl la ki enplike nan asasina yo fè sou 3 jèn medam sa yo, 3 bèbè ki dabò te nan yon sant, je kwa Sen Vensan, epi yo te ale nan yon lòt kominote ki rele Misyon Espwa. Alò, n ap mande ankò popilasyon pou ede nou jwenn asasen sa yo. Nou la pou n pwoteje. Nou la pou n pwoteje. Nou la pou n bay sèvis. Lapolis Nasyonal Dayiti ap chache toupatou nan tout peyi a tout endividi sa yo nou pral site non yo la. Tout moun sa yo enplike nan mete dife nan machandiz malerèz yo nan mache Kwabosal. Piram Félix alyas Toutou Number One. Gade figi yo byen wi, se 2 moun trè danjre. Leonel Lexius alyas Nènèl. Fedson Fils-Aimé alyas Fefe. Junior Falanlè. Sadam Vòlè. Leonel Altena alyas Bout Janjan. Joël Estoclin alyas James. Boujoli ainsi connu. Tibo Vòlè. Ricardo Ben, li se frè ak Piram Félix alyas Toutou. Bòsato ainsi connu. Franzo Milfort alyas Chèf Kout. Papi ainsi connu. Renol Clergeau alyas Kolonèl Amin Dada alyas Gwo Pouchon. Toulout ainsi connu. Tout moun sa yo enplike nan mete dife nan machandiz malerèz yo nan mache Kwabosal. Nenpòt kote je w ta tonbe sou yo, pa ezite rele nenpòt komisarya. Gade figi yo byen! Gade figi yo byen wi! Se 2 moun trè danjre. E lapolis lage kat blanch dèyè yo pou mare yo, trennen yo devan lajistis pou reponn de zak 'san non sa ke yo komèt la. Pa bliye, nenpòt kote w kwaze ak yo, rele lapolis. Nou la pou n.